Kijan nou ye moun mwen yo, kijan nou ye, èske nou byen? Nou anfòm, nou anfòm, mwen panse nou anfòm, wi, tout moun anfòm. Byen. Donk, sou kanal la, nou konnen nou pral pale sou an kreyòl, an fransè, nan ti videyo sa a, nou pote pou ou, e nou pral pale sou jij, e ki moun ki peye jij, ki wòl yon jij ta dwe genyen, enpasyalite, kijan sa enpòtan nan lavi yon jij, e ki kalite yon jij ta dwe genyen. Donk, bibliyografi nou, padon, bibliyografi nou se Association canadienne des juges des cours supérieurs. Epi, se yon jounal ayisyen ki rele Le Nouvelliste. Donk, si ou vle, ou kapab chèche jounal sa a, e pou ou kapab li l. Èske ou konprann sa m di w la? Se paske se enteresan, se enteresan de byen enfòme w pou ou kapab gen yon bon opinyon sou lavi sosyete w ap viv la, epi pou konnen tou kijan ou kapab chanje sitiyasyon peyi a, pou kapab chanje sitiyasyon peyi a. Chanje sitiyasyon peyi a pa vle di pou vin nan politik, non. Ou kapab chanje sitiyasyon peyi a nan fason w ap viv, nan fason w ap aji, nan fason w ap edike timoun yo, pou yo kapab respekte fi, pou yo kapab respekte gason, pou yo kapab respekte peyi kote yo ap viv la. E pou sa, fòk yo gen bon jan enfòmasyon. Se tankou Jezi di, moun pa viv ak sèlman pen, men ak tout bon pawòl ki soti nan bouch Bondye. Ebyen, nou kapab ranplase bouch Bondye a pa tout bon pawòl ki soti nan syans. Moun pa viv sèlman avèk pen, men ak tout bon pawòl ki soti nan syans imèn yo, nan syans politik, nan filozofi, nan antwopoloji, nan etik, nan dwa, eksetera. Ou wè sa m di w la, avèk tout bon pawòl sa yo a, moun ap ka fòje yon opinyon pèsonèl pou l kapab dirije lavi l e pou l kapab fè sa byen, byen. Èske ou konprann sa m di w la? Byen. Yon jij ayisyen, se Leta ki peye l. Se Leta, se ou menm, se mwen menm, se dyaspora, se moun k ap voye lajan Ayiti. Se avèk lajan sa yo, avèk enpo nou menm yo, yo peye jij yo. Èske ou konprann sa m di w la? Byen. Nan yon atik Nouvelliste pibliye, atik sa a te pibliye nan dat 14 dawout 2018. Donk, se yon atik ki pa tèlman ansyen, se yon atik ki yon ti jan resan. E misye, tit atik la di, e rele transparans, konbyen yon jij oubyen manm pouvwa jidisyè a koute a peyi Dayiti. Byen, li koute anpil, wi, pou m byen di w. Li koute anpil paske moun k ap travay nan prezidan kou kasasyon an ap touche prèske 5000 dola ameriken. Sa vle di, si nou kalkile sa nan lajan ayisyen, sa se 415 mil goud, 415 mil goud yon prezidan kou kasasyon an touche. Moun ki nan vis prezidant la touche 398 mil goud. Èske ou konprann sa m di w la? Donk, se pa mal byen pou moun sa yo a. Lò rès manm yo touche 385 mil goud, yon ekivalan de 4184 mil dola. Donk, se yon bon ti kantite lajan pou jij yo te kapab fè travay yo byen. E apre sa, ou vin gen lòt jij de pè yo ki yon ti jan touche antre 100 a 200 mil goud. Èske ou wè sa m di w la? Nan yon sosyete, yon jij gen plas li enpòtan si se yon bon jij. Paske m ap mande si nan peyi Dayiti, èske nou gen jij vre? Èske nou genyen jij tout bon vre? Èske nou gen bon jan avoka ki respekte lwa etik yo, ki respekte nòm yo? Ki, bon, tou depan de, paske m pa konnen si nan peyi sa a, si nan peyi nou, yo fonde sistèm jistis la sou etik, sou sa yo, sou bon lwa ki kapab pèmèt moun nan respekte sa li pwofese a. Mwen pral li pou nou. Donk, manm nan kou kasasyon ta dwe genyen 12 manm. Sa vle di 10 jij, le prezidan e vis prezidan. Donk se 10 jij ak prezidan epi vis prezidan. Men, koulye a, genyen 6. Èske w wè sa vle di se pa legal? Menm la, nou nan domèn lajistis, nou pa legal. Si se lajan ki pa genyen, ebyen redui salè n ap peye moun yo pou nou kapab genyen kantite sa lalwa mande. Oubyen modifye lalwa, sa vle di pou nou pa ka nan sistèm jistis pou menm sa nou pa respekte. Legalman, li ta dwe genyen 12 manm nan kou de kasasyon an, aktyèlman nou genyen 6. Se pa lojik. Se pa lojik. Èske nou nan yon peyi serye tout bon vre? Byen. Mwen sot di nou talè a ke tout sa m sot di sou pri, kantite yo peye moun yo, w ap jwenn li nan yon atik ki pibliye nan Nouvelliste. Moun ki ekri atik la rele Robenson Geffrard. Donk, m jwenn sa vrèman enteresan paske misye pote bon sous, sa vle di li pran, li frape pòt pou l konnen, pou l pote bon jan eleman nan atik li ekri a. Sa enteresan anpil, sitou nan domèn akademik, nan domèn syantifik, se pou ou pa ka pale pou pale, fò w pote bon jan pwen. Misye di, bon, m pral li yon pou nou, paske atik la se an franse li ye, epi m ap tradui. Pou prezidan CSPJ a, sa vle di Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a, Conseil Supérieur du Pouvoir Judiciaire, misye touche 150 000 goud pou frè reprezantasyon. Misye gen jwenn yon telefòn pòs peye, epi yon kat recharjab de 2500 goud. Misye gen yon kat debi de 50 000 goud chak mwa. Misye resevwa 40 000 goud pou frè gazolin pa mwa. Epi, misye genyen 2 veyikil an fonksyon. Donk, se yon kantite lajan ki enòm, epi pou nèg yo pa fè travay yo byen. Donk, mi travay mwen kòm filozòf, se enfòme, travay mwen kòm chèchè, se enfòme, e nan videyo sa yo, yo mande m anpil tan pou m prepare yo, paske m pa ka pote nenpòt bagay ba ou. Èske w konprann sa m di w la? La vice-présidente du CSPJ, qui est aussi membre de la Cour de cassation, n'est pas en reste. Comme le président du CSPJ, elle conserve tous les frais et privilèges à la Cour de cassation, selon notre contact. Li di manm prezidan CSPJ a, e li manm ki manm kou kasasyon tou, li konsève tout privilèj li yo. Donk, li touche 135 000 goud pou frè reprezantasyon chak mwa, yon telefòn pòs peye, yon kat rechajab 2500 goud, yon kat debi 48 000 goud chak mwa, ak frè pou yon dezyèm rezidans, yon dezyèm kay kote li dwe rete ki vo 172 500 goud, epi li resevwa tou 40 000 goud de frè de karbiran pa mwa ak de veyikil de fonksyon. Donk sa vle di, la, moun, se yon ekivalan de 398 000 goud ke vis prezidan lan touche. Byen. Bon, si Leta, si Ayisyen, enpo peyi a ap peye nou, mesye, pwofesè, jij, tout moun, fè travay la byen pou byen peyi a. Paske si travay la byen fèt, w ap viv nan yon peyi ki si, w ap viv nan yon peyi lapè, ou p ap bezwen ale nan lòt peyi pou jwenn satisfaksyon, non. W ap ka kreye plaj, w ap ka kreye bon jan lotèl, w ap jwenn tout satisfaksyon yo sou plas. W ap ka kreye yon ti New York, w ap ka kreye yon ti Paris kote w ap viv la. Èske w wè sa m di w la? E sa vrèman enteresan pou nèg yo konn sa, pou travay la kapab byen fèt. Byen. Apre sa, ki wòl yon jij? Yon jij gen anpil wòl. Li la pou entèprete lalwa, li la pou evalye prèv moun yo pote a pou wè nan yon odyans, pou verifye si prèv la vrèman gen baz solid. Pou, paske pafwa, jij yo, moun yo twonpe jij yo, paske jij yo kèk fwa yo pa gen bon jan eleman pou yo kapab verifye, oubyen tou yo gen movèz fwa tou, paske gen sa ki rele movèz konfyans, movèz konsyans la tou. Donk, jij yo, yo ta dwe moun k ap deside avèk enpasyalite pou chèche lajistis. Si akize a koupab, jij la ka pwononse yon santans epi li ka enpoze yon sanksyon. Sa ka varye ant yon amann oubyen yon anprizònman. Tou depan de gravite bagay la. Jis avan m pale de kalite yon jij ta dwe gen, nou pral pale sou endepandans ak enpasyalite yon jij ta dwe genyen. Yon lajistis se yon sistèm ki endepandan li ye. Se yon sistèm ki endepandan de tout lòt pouvwa yo. Ou konnen genyen plizyè pouvwa. Nou ka site pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, epi twazyèm pouvwa a se pouvwa jidisyè. San pouvwa sa a, pa gen anyen ki ka fonksyone. Ou wè sa m di w la? Pa gen anyen ki ka fonksyone. E sistèm jistis la dwe solid pou peyi a ka avanse. Toutotan ou pa gen yon sistèm jistis ki fò, ki anpeche moun nan fè move zak, ki anpeche moun nan pòte l mal nan sosyete a, paske tout moun gen sa yo rele nan li yon movèz fwa. Si pa gen yon lwa ki anpeche l aji, fè sa k pa sa, l ap fè l. Men si konnen gen yon lwa ki pral pini l, l ap oblije obeyi. Ou wè sa, l ap oblije pote l byen nan sosyete a. E se sa ki kapab evite tou anpil sosyete a gen anpil pwoblèm. Donk yon jij dwe enpasyal, li dwe pran desizyon, kèk fwa li dwe pran desizyon ki kourajez anpil. Se yon jistis la, se pa yon konkou popilarite ye. Se pa yon konkou popilarite li ye. Donk, endepandans jij la, se yon bagay ki vital anpil pou pwomouvwa konfyans nan piblik la, nan sosyete a. Li dwe gen yon ekite, yon objektivite fondamantal pou sistèm jistis la kapab byen fonksyone. Jij yo dwe la pou siveye byen fonksyonman tribinal yo. Se pa gouvènman an ki la pou fikse dat ke yon odyans ka fèt. Sa vle di jij yo dwe endepandan. Donk, yon jij dwe yon moun ki gen bon jan objektivite epi ki gen bon jan enpasyalite. Lavi yo dwe koyeran, nan jès yo dwe koyeran. Sa vle di, jij la pa nan yon odyans pa ka montre yon pati ke li an favè yon pati ou li pa an favè lòt pati a. E l pa dwe gen bon relasyon avèk avoka yo. Dwe gen yon enpasyalite. E li pa ta dwe jije zanmi l oubyen fanmi l. Si se yon jij ki koyeran. Se sa k fè m ap mande si efektivman nan peyi Dayiti nou genyen jij tout bon vre, paske pa gen yonn nan bagay sa yo a ki prèske respekte. Donk, se wòl popilasyon an pou egzije bon jan jij, bon jan moun ki konpetan, ki kapab pote bon jan lalwa pou sosyete a kapab mache, paske si sosyete a gen bon jan jij, donk li pi fasil pou bagay la byen fèt. Byen. Yon jij, kalite yon jij, nou ta dwe di, yon jij se yon pilye nan sistèm jistis la. Yon jij dwe rete entèg nan lavi pèsonèl li e nan lavi pwofesyonèl li. Sa vle di dwe gen yon, sa dwe, vi pwofesyonèl ak vi pèsonèl jij la dwe byen mache. Ou gen jij k ap fè sa k pa sa. Ou gen jij k ap bat fi, epi ki se pwofesyonèl lajistis. Se pa koyeran. Se pa koyeran. Ou dwe gen yon jij, jij nou yo dwe entèg. Yo dwe ekitab, yo dwe ouvè, e yo dwe pa montre sa yo ye a. Yo dwe gen kapasite pou yo kapab koute. Sitou sa ki gen pou wè avèk bagay lajistis. Yo dwe montre yo koutwa nan sal odyans la, se pa moun ki frekan, e di ki pa la pou koute. E yo la pou egzije ke yon avoka ki pa itilize pwopo koyeran pou mande respè. Antouka, se sa m te vle di nou, pote ti enfòmasyon, ti eleman solid, nouriti ki solid pou kapab gen bon jan nouriti nan sèvo. Paske se pa sèlman vant la pou nou ranpli, fòk nou gen bon jan zouti nan sèvo pou nou kapab konstwi ansanm yon sosyete dwa, yon sosyete kote tout moun santi yo kapab byen viv. E se konsa nou kapab konstwi bon jan wout, bon jan enfraestrikti, bon jan lopital, bon jan sistèm edikatif, bon jan sistèm kote se domèn rechèch la ki ap domine opinyon e popilasyon. Tchaw!